Mezanmi guys, zen an vin pi melanje. Aprè pòs Blondedy te fè pou l di ke li pa renmen jan de seri moun ap reprimande l, k ap di l vye pawòl, k ap derespekte l la, Mackenson ta sòti nan silans li, li ta mande Blondedy eskiz. Men malgre sa, haters yo pa kanpe. Yo fèk kare ap lapide Mackenson. Madan Mackenson fache, nou ta pral jwenn frè Blondedy a sòti nan silans li, vin bay eksplikasyon de sa e li ta tou pase pran Natacha. Natacha ka nan gwo kouri sou koze akizasyon li fè sou Blondedy a. Abòne, pataje pou nou ka jwenn plis videyo. Anpil k ap pase sou Facebook la la, donk, yon videyo k ap sikile, e, kòman zanmi an rele, bon, rele nèg pen an, ki te fè yon videyo, ki nan videyo a, ke li te di ke Blondedy te sanwont. E, apre sa, li te di anpil bagay ladan tou, but mwen gen anpil moun, sa sèlman ke yo enterese a, se mo sanwont lan ke yo enterese ladan li, yo pa wè anyen ankò. Yo pa tande anyen ankò. E maten an vin fè yon ti pale avèk nou. Ban m di nou, e, opinyon pa mwen, mwen m panse ke kounye an la, li vrèman ra pou jwenn yon moun ki sou Facebook ki pa sanwont. E m ap pran egzanp la nan tèt mwen, mwen menm m kapab di bon, mwen menm se pi gwo sanwont ki ka gen, paske m te deside pou m pa monte Facebook ankò. Paske Facebook la te tèlman lèd, tèlman sal, tèlman gen vye bagay k ap pase sou Facebook, m te fin pran desizyon, m di m p ap monte Facebook ankò. But here I am, I'm still on Facebook, right? M te pran desizyon tou, e gen de bagay ke mwen m p ap fè ankò, e nan bagay Facebook, I'm still doing them. So what that makes me? That makes me gwo sanwont. Pou mwen, mo sanwont lan kounye an la, se kòmsi, nan Facebook, se kòmsi ou wè yon moun ou di moun nan bonjou, or good evening, good night, kòman ou ye? Paske 99% moun ki sou Facebook sanwont. Nèg pen an se yon moun m konn ap gade nan Facebook ke m wè ki toujou ap bay moun love. Li ba Blonde love, li ba lòt moun yo love, li ba tout moun love. Se pa yon moun ki janm nan antre nan afè moun, ap derespekte moun. Se pa yon moun ki janm nan antre nan zen, jamè. M pa konnen non, but sa m konn wè yo. E se yon moun tou, m konn wè Blondedy toujou ap ba l love. Ou konprann? So, e pa yon moun ki gen pwoblèm ak Blondedy pou m ta di kounye a l ap vin, oh, wow, men li vin derespekte Blondedy. Non, e pa vre. Lè m t ap gade videyo a, kisa m te wè nan videyo a? Paske mwen menm, mwen m te share videyo a tou nan paj mwen an. M te share li tou. Kisa m te wè nan videyo a? Mwen wè videyo a, mwen wè se yon moun k ap pale avèk Blonde. E k ap esplike Blonde ke li fatige. Paske li tèlman renmen Blonde, li fatige wè moun k ap vin derespekte Blonde. Li fatige ap gade moun ki te bò kote Blondedy, ki te konn ap rele Blondedy sister, matant, kouzin, manman, marenn, whatever the fuck you guys used to call her. Epi menm jodi a la, se nou menm ankò k ap vin derespekte l. Se sa m te wè. M te wè yon moun ki tèlman gen lanmou pou Blonde, sa fè l mal pou l ap gade bann avadra, yon bann rien à faire. E jodi a la k ap vin joure Blondedy. E se menm moun sa yo, once upon a time, Blondedy te yon bondye pou yo. That's what I saw in the video. E m p ap ba w manti, I feel like I should have been the one ki te fè videyo sa. Paske se mwen menm ki frè Blondedy. But, m wè tout moun ap voye pye ap di li. Nou pa wè. Ban m di nou, nan videyo a, li di Blondedy sanwont, men nou pa tande kontèks nan ki sa, nan ki jan l te di sa. Si nou panse vrèman, tout sa l di a se laverite. Paske imajine w, moun sa yo ki kont Bondye a kounye a la, se menm moun sa yo. Moun sa yo k ap joure l kounye a la, se menm moun sa yo ki te kote l, ki te bò kote l yon fwa, wi. Ki t ap manje avèk li, ki t ap bwè avèk li, ki te nan tout pwogram li. Se menm moun sa yo ki te konn ap rele Blondie, my sister, my brother, my aunt, my cousin. Menm moun sa yo, wi. Wè, mwen m pa rantre nan bagay sa paske bagay sa tèlman, tankou m di l, santi kri. Of course li fè m mal. Li fè m mal lè m ap gade yon moun ke m te konn ap wè kot Blondie, ke m ap rele Blondie tout bagay, k ap bèl souri, epi ke jodi a la, k ap denigre Blondie. Of course sa fè m mal. M ap gade yon moun ki te konn anndan kay Blondie, k ap kounye a la se detripe y ap detripe Blondie. Manti y ap lage sou do l. Betiz, antre nan fanmi. Of course sa fè m mal. Èske se bouch mwen pa genyen pou m pa vin pale? Non, m gen bouch. But at the same token, m konprann, m aksepte ke Blondedy Ferdinand, she's an artist. E Blondedy Ferdinand tou, li se yon moun, li kapab jere tèt li. Blondie kapab jere tèt li. Blondie pa bezwen Sendy pou Sendy vin goumen pou li. Blondie pa bezwen okenn moun pou vin goumen pou li. Blondie pa bezwen okenn avoka. E sa k vin pase, gen anpil moun ki pa konprann. Blondedy Ferdinand is Blondedy Ferdinand. Non Blondedy Ferdinand is already there, is already established. Pa gen moun ki ka retire li, pa gen moun ki ka fè l vin pi bon. It's already established. So, m kapab rele Blonde pou m di m ba Blonde opinyon m. Of course, as a big brother, m kapab di, hey cheri, ban m di w tèl bagay tèl jan, tèl bagay tèl jan. But it's up to her to decide, okay, is it gonna be good for her and her brand? It's up to her, se pou li menm ki pou deside sa m ap di l la, èske se yon bagay k ap bon pou li. Paske li gen vi pa li, li gen biznis pa l. Kankou m di nou, mwen menm, m te jwenn Blondie nan Facebook. E kounya m antre nan Facebook. Blondie se yon moun l ap goumen nan Facebook depi dèzane. And sa m wè nan Blondie, se ke tout goumen l goumen, she always win. Menm si l pran l 2 zan, menm si l pran 8 an, but at the end of the day, she always win. So, e pa plas mwen pou m vin di Blondie kisa pou l fè, kisa pou l pa fè. M kapab ba l opinyon m. Men Blonde, no matter what, at the end of the day, m toujou di l sa. I will follow her anywhere she goes. I will follow her anywhere she goes. So, no matter what. Èske m pa konn nan ti pale anpil avèk Blonde? Of course. We brothers and sisters. N ap gen our, you know, back and forth. Menm jan tout fanmi. But at the end of the day, I will always be there for her. Konprann? So, men nou konprann, e pa fè twòp pawòl anpil avèk bagay sa. Paske, tankou m di nou, si nou bezwen rele yon moun sanwont, bon, mwen rele tèt mwen sanwont. Because I shouldn't be here. M pa ta sipoze nan Facebook. But I'm on Facebook. Konprann? Konprann ke lè yon moun renmen yon moun, gen de fwa l vin, they get frustrated. Paske, mwen m panse, sa nèg pen an ta anvi fè a, li wè l pa ka fè l. Avèk moun sa yo k ap joure Blondie a. Menm jan avèk mwen. Konprann? Ou pa konnen gen de moun ou konn ap gade, ou di, yo, if I could, I would do XYZ, but ou konnen ou pa kapab. So, ou bay vag. Mwen menm konsa, m bay vag. E Blondedy Ferdinand li menm li se yon moun, li pa aji avèk emosyon. Li kite moun yo fè sa y ap fè a. Because at the end of the day, she will always have the last word. That's what I like about her. Konprann? So nou mèt kite moun yo fè yo, kite yo pale. Paske ban m di nou bagay, mwen, yon bagay ke m wè, bon, nou tout kapab wè sa tou. 99% avèk moun k ap joure Blondedy yo, or moun ki te konn joure Blondedy Ferdinand, yo tout vini la ankò nan figi nou pou yo vin mande eskiz. Yo tout. Ket se fanm, ket se gason. Yo tout monte la, yo vin poze, yo vin mande Blonde eskiz. Paske yo wè sa w t ap fè a te kaka w t ap fè. So, nèg pen an pa fè anyen k mal, timoun. Li pa fè anyen k mal. She's just frustrated. Men ou sanwont lan, kòmanse retire sa nan tèt nou. What, who cares? Pa gon moun ki sou Facebook ki pa sanwont, timoun. Pa gon moun ki sou Facebook ki pa. Depi w monte Facebook, sanwont, ou sanwont. E moun, anyways. Rete tèt frèt, timoun. Ok? Rete tèt frèt. At the end of the day, sa kòm toujou di nou, Blondie pa yon moun ki aji ak emosyon, ki just paske yon moun di yon bagay, li pral kouri vin reponn ou. Nah. L ap kite w pale, l ap kite w fè sa w ap fè a. Si bagay la rive yon kote pou l reponn ou, w ap wè l ap vin monte. But other than that, li p ap okipe w. I know that for a fact. Konprann? So, rete tèt frèt. Sanwont, it's okay. Bon, mwen menm sanwont. Si nou panse nèg pen an te di Blondie sanwont, son bat. Bon, mwen menm sanwont. Men kankou m di nou, li pa di anyen mal, timoun. Pa kite emosyon nou fè n fè vye bagay, fè n di vye bagay. Relax. Paske kounya la, kankou m di nou, 99 pou 100 moun ki sou Facebook, tout se yon bann sanwont. E katre, bon, m pa vle di sa, bon, anpil moun ke w wè k ap rele Blondie kounya la, my love, my sister, my ceci, my cela, pa okipe yo. Tout sou blòf. Tout son bagay yo vin pran. Tout son limyè y ap chache. Tout sou blòf. Gen de twa, wi, maybe ki kap sincere, but tèlman, tèlman history speaks for itself, ki vin fè kounya la moun ti jan skeptical. E tann m ap tann pou m gade sa moun sa ap bay. Èske nou konprann? So, rete tèt frèt. Nèg pen an pa t fè anyen ki mal. Nèg pen an pa t di anyen ki mal. He was just, li pa ka konprann kòman fè Blondie kite bann vye moun sal sa yo, bann avadra sa yo. Bann moun lèd sa yo, moun 10 benyen sa yo. Pou ki rezon Blonde kite yo antre sou li, ou pou l bay yon chans pou l ka, demen si Dye ve, pou l ka vin pale l mal. That's all. So, guys, pou moun ki te vin monte, vin mande m XYZ bla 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 yo, I hope this reponn kesyon ke nou te gen pou mwen yo. E pou moun k ap kontinye, k ap di vye bagay de Blondie, bagay ke m ap tande, kounya la gon bagay m tande ke Blondie ap vann ògàn, yon bagay kon radòt. Listen. Unfortunately, the United States is a big country. It gives you the freedom of speech. Li ba w pouvwa pou di nenpòt salopri ke w vle di. At a limit. Avèk yon limit. Avèk yon limit. Ok? M ap di nou sa ankò. Li ba nou this freedom of speech. Yes. But there's a limit to it. You guys need to understand the difference. There's a limit to it. So please understand.